vant mwen vin cho. Ou vale l? M vale l, non. M vale l epi m pran yon ti dlo pou tansyon an ka bese. Bon wi, l ap fè sa. Lay la anfèt se yon bagay moun pran kòm sekrè, menm anndan mistik, si w leve w febli, gen ti frap ou pran k pa, gen de enèji ki anviwone w, li pa ka frape w atè, men li febli w. Yon bagay senp, se yon grenn lay nan maten. Ou leve, ou koupe l, ou fè l fè 3 moso, epi ou pran chak moso, ou koupe l vin fè 6 ti moso, ou plen bouch ou a dlo a, vrè fason pou pran l nan. Oh, ou mete dlo a nan bouch ou anvan? Ou met dlo a nan bouch ou 3 ka. Paske si w plen bouch ou a dlo, ou mete lay la, l ap fè w anvi vomi. Donk, lè w ap vale l, ou 3 ka, ou mete 2 grenn nan, 2 ti bout, ou koupe yo, ou kale lay la, ou vale l pa 2, ou fè 3 gòje. Donk, nan maten, nenpòt sa ki te anndan w, l ap revini sant enèjetik anndan w, w ap leve, w ap gaya kanmenm. Ok? Donk, sa se yon bagay senp ou ka fè avè l. E si w vle melanje l, ou melanje l avèk jiwòf. Ou ka kagou yon tas te lay a jiwòf ou bouyi pa jou chak jou pandan 7 jou. Yon zoranj dous, ou manje youn, l ap revini anndan w. E se si menm frap mistik ou pran. Moun nan manje yon grenn zoranj dous. Li chwazi menm lè nan jounen an pandan 7 jou l pran l. Se te bagay natirèl, li pa gen mo l di, li pa dwe ankenn lespri. Se lanati k ap trete l. Yon tas te, li fè enfizyon, li ka pran dlo cho a, li mete yon dan lay oubyen 2 dan lay avèk 7 grenn jiwòf, li kite li fè yon ti kouvri, li bwè tas la menm jou a. So li manje yon zoranj dous pandan 7 jou chak jou. Nenpòt moun anba live la ki santi l febli pandan yon nonb de tan, li gen frap, gen travay ki fèt pou li pa reyisi, li santi l febli nan sa, li ka fè sa e li menm pou tèt pa l, l ap jwenn rezilta l. Li pa yon bagay mistik ekstraòdinè, se yon bagay ki terapetik. Yon grenn zoranj dous, l ap revini sant enèjetik li, l ap reba l solèy la anndan l, l ap pran yon tas lay avèk jiwòf, l ap bwè yon tas te chak jou, epi l ap fè nenpòt bèy.